ke jodi a, responsab konpayi Sogener yo konfime ke, ebyen, genyen mesye Desvarennes, jan yo te di l la, ki te vin mande yo kòb, yon pati an kach e yon lòt pati pou yo te ka kite kontra a pase. Sètadi, ceci n'est plus au niveau des réseaux oubyen de pawòl anpil, ceci est confirmé devant la commission. Nou konfime tou ke konpayi Sogener, li pa resevwa 12 milyon, li resevwa ant 3 e 5 milyon depandan de pwodiksyon ke l bay pou mwa a. Gen lòt pwen ki soulve, pwen sa yo, nou pral kontinye ankete sou yo, sou d'autres questions de d'autres compagnies, tankou ESD, k ap resevwa, nou ka di mazout, pyès de rechanj, kòb, epi nou wè santral sa yo pa fonksyone. Kesyon Gonayiv, Okap e Kafou. Sa a, n a soulve yo. Men 2 pwen sa yo, yo ekstrèmman enpòtan, paske se apati de 2 pwen sa yo ke nou pral fè dot rankont, patikilyèman avèk mesye Desvarennes e avèk mesye Lamothe ke nou pral rankontre, piske mesye Desvarennes te vin mande kòb la o non de mesye Lamothe, ke nou konnen ki te deja, ki te minis afè etranjè e aprè ki te vini premye minis. Nan ki peryòd yo mande kòb la? Kòb la te mande depi, nou ka di,